Sa fèt, sa fèt, Dr. Don nan kay la, nou vann pou 500 dola Bitcoin, ok? Nou vann pou 500 dola Bitcoin ba yon kliyan, yon kliyan ki peye Ayiti sou bank account nou Ayiti, an dola, ok? So, si w gen dola Ayiti, ou bezwen achte Bitcoin, li trè fasil. Ou ka fè sa, w ap just kontakte nou lan +1 443 545 09 70. La n ap gade kote kliyan te fè depo, n ap gade montan 520, so 500 dola koute l 520. Koute l 19 dola, nou ba l 501 dola. Jan w kab gade l la, nou te voye 501 dola, prèske 502 dola pou li, ok? Donk, si w gen dola an Ayiti, ou bezwen achte Bitcoin, w ap kontakte nou nan +1 443 586 09 70. Ok, so ou ka wè kote l fè depo sou kont nou, epi nou menm ke nou ba l Bitcoin nan, e nan mwens ke 10 minit, ok? So, w ap gade la kote l di mèsi bro, li resevwa l, paske nou te voye l pou li. E nan mwens ke 10 minit nou ba l Bitcoin nan. Ok, si w gen dola Ayiti, ou bezwen achte Bitcoin, w ap fè depo nan bank account nou, ke n ap spesifye lè ou kontakte nou, so n ap di w ki bank pou fè depo a pou nou, epi nou menm n ap ba w Bitcoin sou adrès Bitcoin ou, ok? So se te adrès Bitcoin moun nan sa nou voye 501 dola pou li, li te peye 520 dola, ok? Se Dr. Dward Haiti, si w bezwen achte Bitcoin avèk dola, so n ap fè w depoze kòb la sou bank account nou an dola, epi n ap ba ou l sou platfòm ou vle a avèk adrès Bitcoin ou, ok? W ap ekri nou nan +1 443 545 09 70, ok? Nimewo a se +1 443 545 09 70. So se nimewo WhatsApp nou sa pou ekri nou si w bezwen achte Bitcoin avèk dola, ke w gen dola ou bezwen achte Bitcoin avè l, nou menm n ap fasilite w latach, ok? Ankò fwa ankò pou yon lòt videyo, se te Dr. Dward.